Bonjou, byenvini nan CATLAS. CATLAS se Centre d'apprentissage et de traduction de langue des signes américaine. Se yon lekòl, yon enstitisyon ki ap bay kou lang siy, konsa pou tout moun kapab pale lang siy e pou yo te kapab ede moun ki pa tande oswa moun ki pa pale. Kou sa a, se yon kou ki ap fèt a distans. Sa sa vle di? Sa vle di ou p ap gen pou w suiv kou a an prezansyèl ansanm avèk nou, ou p ap gen pou w deplase vini nan lokal nou an. Men, èske li posib pou yon moun aprann lang siy a distans? Avèk CATLAS, li posib. Poukisa? Ebyen paske videyo yo anrejistre alavans, konsa ou kapab gade yo lè w vle. Anplis de sa, ou gen yon asistans, yon moun ki pou ede w pèsonèlman. Kòman kou a distans sa ap fèt menm? Tout videyo kou a disponib plizyè semèn alavans sou yon platfòm ki rele Google Classroom. Nou voye lyen an pou ou deja sou gwoup klas ou a. Silvouplè, antre sou li. Men, chak semèn, nou voye videyo chapit n ap wè avè w la sou gwoup WhatsApp ou a. Videyo kou yo anrejistre. Sa vle di ou p ap rate anyen si ou pa ta ka la avèk nou an liy, si ou ta gen yon pwoblèm koneksyon. Paske chak 15 jou, nou fè yon ti reyinyon virtyèl kote nou ap mande patisipan yo kòman y ap pwogrese nan kou a e pou nou kapab pratike ansanm avèk yo an lang siy. Chak semèn, nou gen devwa pou nou remèt. Chak etidyan yo gen de kalite devwa ke y ap remèt. Gen devwa teyorik epi gen devwa pratik. Devwa teyorik yo, se devwa kote se gade w ap gade sa k ap fèt an lang siy lan, epi w ap ekri sa w wè a, w ap ekri sa w konprann nan. Men, devwa pratik yo, se ou menm menm ki ap fè videyo yo e ki ap voye l pou nou. Èske ou konprann? Ann fè yon ti rezime. Aprann lang siy a distans posib, men fò w gen volonte. Ou pa oblije an liy tout tan, paske videyo yo anrejistre alavans, yo disponib sou yon platfòm ki rele Google Classroom. Epi chak semèn, nan lè kou w la, nou voye nouvo chapit ke nou ap wè ansanm avè w la. Pwogram ou an tou disponib sou Google Classroom e li tou disponib sou gwoup WhatsApp ou an tou. Men, nou gen reyinyon an liy chak 15 jou. Verifye nan pwogram ou an tou dat reyinyon virtyèl yo, konsa pou te kapab toujou fè efò pou kapab avèk nou. Epi pou n fini, pa bliye ou gen devwa chak semèn, yon devwa teyorik, yon devwa pratik. Pou konnen si ou gen devwa, verifye sou Google Classroom kote w ap wè devwa nimewo 1 oubyen nimewo 2. Èske w gen kesyon? Ekri nou silvouplè pou n kapab reponn avèk kesyon yo. Si w pa gen kesyon, ann kòmanse siye. Chapit pou semèn sa a se alfabè. Tanpri, ale sou Google Classroom, n ap wè tout leson ki sou alfabè, tout videyo ke n te gade sou alfabè. E depi aprèmidi a menm, nou ap voye pou ou videyo sa yo sou gwoup WhatsApp ou a tou. Ou pare? Ann al gade videyo yo. Mèsi anpil.